Nou prezan avèk yon gwo bout tonton sipèsta, Kazi Mizik Pòdepè. E alò lè nou di Kazi Mizik, se dezyèm djaz. E bon, jodi a k ap fly, ok, k ap fly, k ap montre nasyon Bahamas. E nou avèk yon gwo sipèsta. Zanmi m, sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Ah, nou la TS, nou la n ap bouje, n ap frape men. Nou ka wè djaz la la, sipè fòm, n ap fè bagay yo. Nou deja Okap, n ap tcheke pou n antre Bahamas, pou n al bay sa nou te gen pou n bay la. Se yon plezi maten an pou ke mwen kwaze avèk ou. Di nou ki patisyon ou jwe nan djaz la? Bon, e nou ka wè sa, mwen se James Docile, chantè djaz la. Epi djaz la gen 2 flannè devan l, se Daven Bèl devan e James Docile. Se nou k ap fè l, ou konprann? Alò jodi a la, nou te gen pou n antre Bahamas, pou n al onore kontra ke n genyen yo. Nou deja sou plas, sou lè lye, n ap fè tchèk pou n ka avanse. Antanke jèn chantè maten, di nou ki kontantman w maten an, donk w ap rantre Nasyon Bahamas avèk Kazi Mizik. Bon, e nòmalman TS, kontantman mwen se ke nou travay pou sa. Nou travay pou sa, se pa yon favè li ye, se pa yon kout chans. Paske tout sa w ap fè nan lavi, ou gon kote ou kòmanse, ou gon kote ou vle rive. Konviksyon an se li ki enpòtan, se travay, fokis sou rèv ou, e ke w ap wè siksè a kanmenm. Alò la nou nan wout siksè a, n ap avanse. Bon bagay. Alò devan djaz la, nou konbyen ki devan djaz la, James? Ok. Kisa, m pa tande. Devan djaz la, èske se nou 3 oubyen nou 2 ki devan djaz la? Nou gen, e se nou 2 a, e ke nou gen yon lòt demwazèl avè nou, e se Leila, ki pa jwenn chans e vwayaje avè nou jodi a. M panse ke sa pa yon grav pwoblèm, nan pwochen vwayaj ki gen pou fèt yo, m panse l ap prezan kanmenm, w ap wè l. E kisa w ap swete tout fanatik Kazi Mizik yo, silvouplè? Mwen swete tout fanatik Kazi Mizik yo rete pozitif, kanpe dèyè djaz nou, kore djaz nou. Paske batay la pa piti, pa fasil e l p ap kanpe. Nou apèn kòmanse, n ap avanse. Pa okipe moun, pa okipe toya, pa okipe pale anpil. Nou menm nan Kazi, se fokis sou travay, se avanse n ap avanse. N ap pike devan. Antouka James, mwen panse ke mwen di w mèsi. Mèsi paske ou te mete w donk disponib pou ke ekip TS Gran Boulva, ekip TS Mèt la te kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. Deja nou swete w bon vwayaj James. Pa gen pwoblèm frè m, mèsi anpil, nou remèsye w tou. Mèsi frè m, se yon plezi. Ok. Antouka mesye, bon vwayaj, mwen menm TS Mèt la m te kontan avèk nou jodi a. Good job, good job, good job. Baw!